hey, hey, hey! M ap salye tout bèl moun mwen yo, tout bèl fanatik Her Design Creations yo. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou pou te vizite chanèl sa a. Donk sou chanèl sa, pa bliye guys, nou poste videyo an kreyòl e an anglè. Paske nou gen fanatik ki pa pale kreyòl sou li, nou gen fanatik ki pa pale anglè sou li. Donk nou poste videyo e sou resèt manje, nou poste videyo de zafè biznis, nou poste videyo de fanmi, e mwen non, nou poste videyo de plizyè bagay, ok? Men nan ti bout videyo sa, guys, nou pral pale ou de yon app, ok? Nou pral pale de yon app kote ke ou sèlman reponn kesyon epi yo ba ou pwen ki konvèti an lajan, ok? Dènyèman nou te pale de yon app ki te rele Fetch Rewards, ok? Fetch Reward, m tape l. Ok, right there, guys. Fetch Rewards, ok? Mwen te, telefòn mwen bezwen update, bon, m update li pandan m ap pale ansanm avèk nou, ok? Kote ke ou, olye ke ou jete resi ou sot fè makèt yo, ou kapab scan yo, epi yo ba ou pwen ki ka konvèti an gift card. But anyway, mwen te poste l dènyèman an anglè. M ap fè yon ti revizyon, yon ti rezime sou li nan fen videyo a. Donk, men de app jodi a, mwen vini pale nou, guys. Dabò, nou prale nan Play Store, ok? Mwen gen yon Android phone. Nou prale nan Play Store, guys. Ok? N ap chèche for Survey Junkie. Èske nou wè l? Survey Junkie. Ok, pa mwen, mwen deja enstale l sou telefòn mwen. Lè ou chèche l, w ap jis klike sou install, ok? Enstale l. M ap sèlman klike sou open, epi pa m nan ap ouvri. Tankou nou ka wè, guys, nou wè m genyen 297 pwen, ki se 2 dola 97. Ebyen, kou l rive 500 pwen, ki se 5 dola, ou kapab redeem li, ok? Ou kapab retire l, kote ke yo peye w pa PayPal. Mwen touche plizyè fwa sou li, donk mwen jis pran yon break, guys, paske, you know, m pa konnen, ou konnen lè ou rete nan cell phone twòp, li kapab fè zye w fè w mal. Se sa k fè mwen pran yon break pou li de mwa. Ou kapab wè sa, wè. Redemption is available at $5 minimum. Depi li rive 5 dola, ou kapab retire l. Mwen touche plizyè fwa sou li, ok? Mwen touche plizyè fwa sou li, wè, li rete ak 2 dola 97. Paske byen lontan mwen pa fè l, paske mwen te pran yon break, mwen pa vle rete nan telefòn nan twòp, epi mwen gen lòt aktivite m ap fè. Donk, si ou gen anyen ou p ap fè, guys, se ti kesyon nòmal, ok? Ou sèlman bezwen anrejistre avèk email ou, password, epi yo voye kou pa email. Mwen kwè ou gen pou verifye idantite w. Yo p ap mande w pou sosyal, yo p ap mande w pou okenn kat kredi, sof ke kont PayPal ou. Tout moun Etazini gen yon kont PayPal. Mwen kwè moun an Ayiti, Bahamas tou. Mwen pa konnen si ke moun Bahamas oubyen Ayiti oubyen lòt peyi yo bezwen scan resi si y ap peye w. Mwen pa konnen. Non, se pa scan resi. Mwen pa konnen. Mwen kwè ke depi w gen yon kont PayPal, ou sipoze ka touche kòb paske se kesyon sèlman yo poze w. An nou gade ki kalite de kesyon. Ou wè sa? Yo gen sa pou 40 pwen, guys. 40 pwen pou 20 minit. Mwen pa bay pase 20 minit pou sèlman 40 pwen. An nou gade sa. Sa 35 pwen pou 5 minit. Sa pa mal, 5 minit pou 35 pwen. An nou gade toujou. Sa 30 pwen sa pou 8 minit. Men youn 20 minit pou 10, 20 pwen pou 10 minit. 60 pwen pou 15 minit. W ap fè 15 minit, y ap ba w 60 pwen. An nou gade toujou. Men youn 100 pwen ki se 1 dola. 100 pwen pou 20 minit. Tankou m di nou, se si w p ap fè anyen, guys. E, ti kesyon bazik y ap mande w ki entènèt provider ke w genyen, tankou Comcast, Xfinity, ou konprann? An mwen montre nou ki tip de kesyon. E èske w te vwayaje 60 pou 30 jou yo? Tankou ti kesyon nòmal, e pa bagay yo pral poze w, mwen gade non, 30, 100 pwen sa, ko 100 pwen an. Ok, m vle youn 7 minit. Bon, m pran youn 5 minit ki pa twò long. An nou gade sa 5 minit yo di, guys. Ok, nou di sa. Take survey. Survey description, wè. What you need to know, thank you for your interest in our survey. This is a recruit for a product test. Tande, se tès pwodui yo y ap teste. Ok? Epi, si w kalifye, y ap mande w first name ou, adrès ou, yon adrès ak phone number ou. Ok, m pa gen tan pou sa kounya la. Pa email, ok, an nou gade kote 100 pwen an. 20 minit, bon, m gentan pa kontinye, guys. M ap jis montre nou ki tip de kesyon. Oh, sanble l pa disponib. Dèfwa yo konn mete yo, lòt moun konn gentan pran yo, guys. Wè, m klike sou li, li disparèt, sa vle di yon lòt moun gentan pran. M pran yon lòt. 3 pwen pou 4 kesyon, 1 minit. Anyway, guys, 1 minit. You see, to ensure you pay attention, please select no, wè, pou yo kapab wè, wè ki kèk kesyon, pou yo si ke w ap prete atansyon, yo di silvouplè seleksyone no. M ap seleksyone no. Ok. Do you intend on leasing or purchasing a vehicle? Èske ou gen entansyon pou lease oubyen pou achte yon machin? M pa gen entansyon pou m achte machin. Si m di non, y ap tou mete m. Dèfwa yo fè sa, si ou di non, yo konn jis mete w deyò ladan l, paske y ap chèche moun pou yo fè w reklam, ou konprann? Yo konn ap chèche pou yo fè reklam de pwodui a yo tou. Donk, an nou di konsa, yes, nan 1 a 2 zan pou m wè sa y ap di. Ok? Yo mande ki ice cream prefere, flavor ou. Bon, pa konn kòman m ta di sa an kreyòl. What is your favorite ice cream flavor? Ki flavor ice cream prefere ou? M renmen vanilla. M pa renmen ice cream, m ap di m renmen vanilla. Ok? Bon, wè, m gen 300 pwen. Wè, guys. Congratulations. Wè, m gen 300 pwen. Li te 297 dola. 1 minit, guys. Yo ban m. Ok, nou wè, yo ban m 3 pwen. So, tankou m di nou, nou kapab teste tout lòt yo. Ok? Bon, m ap gade si m ka ale sou email mwen. Pou m montre nou, m gade sou ki email m ta anrejistre, m ap montre nou kote mwen te retire lajan. M gade. Survey, wè, kote m, wè, Survey Junkie, wè. Mwen nan lis email mwen deja paske m te chèche l pou nou, pou m te ka verifye. Bon, m gade, m kwè, m te fè l lontan, guys. Bon, m montre nou, wi. M gade ki lè, ok, wè. Sent you, ok, an nou gade sa, wè. Survey Junkie has sent you $5.78. Sa se la m te touche, wè. Mwen te touche pa PayPal, wè, 12 mas la. Wè, m gen lontan m pa fè l paske zye m te fè m mal, guys. Gen nan yo zye m pa fè m mal, men ou konnen mwen gen aktivite m ap fè, se si yon moun ou pa gen anyen w ap fè, ou ka enjoy ou sou li, ou touche vrèman, ok? Mwen te resevwa 5 dola 78 lè sa. Mwen te resevwa lòt lajan ankò, wi, bon, m gade. March 5, ok, men youn ankò, 15 mas. Wè, 12 mas, ou 12 mas, wè, 15 mas sa, mwen te resevwa 5 dola 27 ankò. Wè, so, ok, mwen te resevwa pa PayPal, PayPal ki te voye mesaj, wè PayPal la. Donk, yes. E, ki sa ankò? Gen anpil ankò. Bon, anyway, mwen gen ankò 5 dola 24, guys. 18 mas. Wè, tout se nan mwa mas la, m te jwenn ti lajan sa yo. M t ap enjoy mwen. 5 dola 24. Ok? Imajine w. Lè w mete yo ansanm, mwen kwè mwen te rive nan nenpòt 40 dola. Nan fè survey sa yo, paske zye m te vin fè m mal, guys. Zye m te vin fè m mal. M pa ka rete nan telefòn anpil. Men depi w gen tan w chita, w pa fè anyen, ti kesyon nou sot wè, ti kesyon, pa pèsonèl, ti kesyon fasil yo poze w. Epi yo sèlman fè w konekte account ou, epi yo ba w pwen. Tankou nou te di yon moun, nou te pale dènyèman, ban m fè yon ti revizyon de dènye app mwen te pale dènyèman ki se Fetch Reward. Fetch Reward lan, men li, ou tape Fetch Rewards, ou wè scan receipt. Olye ou jete resi, olye ou jete resi yo, olye ou jete resi yo, guys, e scan yo. Wè, men activity mwen. Ok, yè mwen te scan yon resi Publix, m te sèlman gen jwenn 25 pwen. Men mwen pa t depanse anpil tou, m pa t wè. M gen 85 resi, 3597, depi tout ane 2020 an, mwen scan resi. Ok, sa se resi mwen scan an tou, 3597. Si w ale nan Discover, ok, nan Discover, w ap wè lis yo. Ok, w ap wè lis yo, ou wè 100 pwen back, ou wè 3000 pwen, sa se yon magazine, 2000 pwen, sa se National Geographic, w ap wè yo tout la 1500 pwen, ok, so, w ap wè Huggies, wè guys, Huggies sa pou 12,000 pwen, guys, wè si w ta achte yon Huggies konsa, ann klike sou li. Wè dènyèman mwen te pataje tankou moun ki gen timoun piti yo, lè ke ou ta ale nan Costco oubyen Walmart, ou ta achte kèk brand Huggies sa. avèk yon wipes pou timoun ou, lè w vin scan resi a, wè Movers, fòk se brand sa ke l ta ye. Y ap ba ou l Movers, y ap ba w 6000 pwen. E ou wè sa, donk sa se 12,000 pwen kote Huggies mwen sot wè a, sa se 12,000 pwen, guys. Ou wè? Li genyen 36 ladan l, Huggies, fòk li ta special delivery, e fòk li ta mak brand sa, ok? Donk lè w vin scan li, wè, sa se yon spesyal li ye, l ap fini 31 desanm. Li valid jiska 31 desanm. Gen anpil lòt bagay ankò, nenpòt bagay w achte, manje w achte, scan resi a, y ap ba w pwen. Mwen redeem, pou m ale la, mwen redeem kat Amazon sou li deja, ok? Mwen redeem, yo gen 3 dola gift card Amazon, yo genyen anpil, kote reward, men reward mwen yo, si w ale sou reward, ann gade, ok, my rewards right there. My rewards, ok, yeah, mwen te claim 5 dollars, mwen poko use li, pou Domino's Pizza, mwen pa t use li. Sa, mwen use li deja, ok, on mark, sa se 10 dollars Amazon gift card, mwen te redeem last time. Anpil resi, mari m kite yo nan machin nan, jiskaske yo vin expire. Depi w kite yo pou 2 semèn, yo p ap bon ankò. Anpil resi kite yo nan machin nan, jete m jete yo dèfwa tou. Mwen paresez, mwen pa scan tout. So, scan ti resi ou, guys, ok? Scan ti resi ou, mwen te genyen sa an anglè deja, mwen te poste l. Donk, mwen kapab mete link lan anlè videyo sa, epi ou kapab klike sou li pou plis detay. Pa bliye nou t ap pale de Survey Junkie, guys. Nou t ap pale de Survey Junkie, ok, de Survey Junkie, men li. Se konsa pou tape l, epi anrejistre email ou, epi konsa w ap fè lajan. Nou gen yon lòt app nou gen pou nou pale de li nan pwochen videyo an, guys. Rete branche. Mèsi a ou menm ki te pran tan pou te gade videyo an. Pa bliye like li, abone e pataje l. Mèsi a ou menm.